Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Se avèk yon plezi apremidi a pou m antre lakay nou, pou m pote yon nouvo videyo de fòmasyon pou nou. Donk mwen sonje nan jou pase yo m te di ke papye yo t ap chèche kay Jovenel Moïse la an swa, pyès moun pa t ka konprann, menm FBI pa t ka gen enfòmasyon de papye yo t ap chèche kay Jovenel Moïse la. Ou yo te konnen tou, men yo pa vle bay egzakteman reyalite ou yo pa vle bay verite de sa k pase anndan kay Jovenel de 6, 7 jiyè 2021, e yo fè asasinen Jovenel Moïse. Men jodi a mwen gen yon kesyon m ta renmen poze nou daprè nou menm. E kote Ariel Henry te jwenn echap minis lan pou pase ba li? Piske Jovenel Moïse te fin di Claude ke li pa premye minis ankò. M ap fè yon kout videyo. M ap fè yon kout videyo, just m vle eksplike nou paske m pa gen tan, m ap fè yon kout videyo, just pou m ka eksplike nou. Kote Ariel Henry te jwenn echap ministeryèl la? Paske nan tout peyi ki egziste, lè Donald Trump pa t al bay, pa t al nan envestiti Biden nan, men vis prezidan an ki se Mike Pence epòk lan, li te gen echap prezidansyèl la men li pase l bay, li te pase l bay Joe Biden. Menm bagay. Jovenel Moïse sot yon arete le 5 jiyè pou nome Ariel Henry kòm premye minis. 5 jiyè, Jovenel mande Ariel antre 6, je kwa 6, pou l al fè envestiti l. Ariel di ke prezidan fon ti tann, gen kèk ti bagay l ap aranje, bon, ba l yon ti chans pou l ka pran ti tan, apre sa l ap, pou l ka al fè envestiti a. Ariel potko menm prete sèman oubyen m te ka di potko menm antre nan envestiti menm. Kòman Ariel Henry fè jwenn echap ministeryèl la? E se la nou t ap konprann papye nèg yo t ap chèche kay Jovenel Moïse la se te echap kote Jovenel te pran nan men Claude la pou l t al pase bay Ariel Henry a. Mezanmi! Donk jodi a la m panse li rive li lè li tan pou n fon mea culpa, pou n leve pye n pou n di en ase sèt ase. Donk m panse jodi a pa gen sekrè kache ankò. Nou jwenn egzakteman papye nèg yo t ap chèche kay Jovenel Moïse la. Alò se pa t kontra l te ye vrèman vre, men se te echap ministeryèl pase chak prezidan ki pral pran echap lan, m sonje lè Privè pa t pase l, se senatè Youri ki te pase echap prezidansyèl la bay prezidan Jovenel Moïse kòm prezidan sena a. Donk jodi a, m panse li klè, tout moun konn sa Privè t al pran kay, dizon, e pa, eskize m, pa Privè non, tout moun konnen sa Ariel Henry t al pran e se si, se Badio ki te anndan chanm Jovenel la ki t ap chèche bagay sa. Antesan ke lè Ariel fin minis, l ap gen aksè pou l fè pakèt bagay. E se sa k fè w wè tou, Ariel pa janm vle livre Badio, piske Badio se otè oubyen ou pwomotè asasina Jovenel Moïse la, li pa janm vle livre Badio. E w ap konprann, w ap wè Badio lakay Ariel Henry, l ap fè tout bagay sa yo. Donk, men n ap pale sou yon dezyèm pwen ankò, pou n ap fè yon gran videyo sou kesyon echap prezidansyèl, kòman sa fèt, pou n ka montre nou avèk plis konviksyon kòman se Ariel Henry ki fè asasina Jovenel Moïse pou l ka vin prezidan e minis. Dezyèmman, n ap fè yon ti pale sou kesyon polisye yo asasine, nèg 400 mawozo asasine lòt bò a, apre sa yo koupe ponyèt li, yo koupe, yo tire kadav li ankò, kòmsi yo tire misye avèk yon ray. M ap di nou yon bagay jodi a. M sonje m te di nan yon videyo, se 7, se 7, 7 fevriye, e se sa, 7, 7 6 fevriye 2021 ki te bay 7 jiyè 2021, se menm bagay la ki vin fèt. Se 12 mas, lè Izo te asasinen 12 polisye swat yo, nou kite Izo pran kò polis yo, fè makak, pran pòz, pran rele pè, vin fè, pran pòz pè l, li fè chant antèman polisye yo. Se 12 mas ki bay, k ap kontinye bay polisye yo kò yo. Men mesye, ann fè yon kalkil. Si yon polis gen 15 mil polisye ladan l, kòman n konprann 3 katye, 4 katye, ka blo, ka, sa ineksplikab. On enstitisyon gen 15 mil moun ladan l, epi pou on zòn gen 10 oubyen 20 vakabon ladan l, pou n pa ka di n ap pran 1000 a oubyen 1500 polisye, oubyen 2000 polisye nan 15 mil lan, pou n al met lòd nan zòn sa a. Jodi a m panse yon lòt fwa ankò, bandi moutre nou se yo k mèt Ayiti, se yo k dirije peyi a, yo rekrache sou polis nou ankò. Nou pa gen kenn valè. Donk se tris, se difisil pou kwè sa, men. Ase, on est assez. Polis yo li lè pou n leve pye n atè mesye pou n pa pran lòd nan men direktè polis ankò. Paske le 12 mas, lè Izo fin asasinen 5 polisye swat yo, si nou te di Léon Charles, nou pa pran lòd nan men Léon Charles, jodi a nou pa t ap gen yon lalo ankò, nèg t ap vin asasinen l anndan legliz mesye. Nèg la anndan legliz la, l al nan la prezans de Dye, epi nèg la antre anndan legliz la, yo asasinen nèg la, yo koupe ponyèt li. E se tris wi. Se tris. E se menm sou Léon Charles sa ankò, nèg yo asasine Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse te gen chans rele Léon Charles avan yo asasine. Sa vle di, fò n konprann byen Léon Charles la se yon vagabon, m kab di, o sipèlatif absoli. Donk, jodi a m panse, si n pa pran desten peyi sa nan men nou, si m pa ban nou manti, jan w wè Esaïe César t ap di a, n ap gen chèk polis nan men nou, n ap grangou, nou p ap ka al chanje nan BNC. Mezanmi se yon plezi pou m te avè nou, se yon maksimòm kòmantè, yon maksimòm pataj, donk m panse, jan m di sa, jan m di nou an, mwen gen pou m fè yon elajisman de echap prezidansyèl, kòman sa fèt, e poukisa Ariel Henry prezante Claude echap prezidansyèl la, piske Ariel Henry potko, potko prete sèman e piblikman, li potko prete sèman, se yon nominasyon k fèt. Kote Ariel Henry te jwenn echap ministeryèl la oubyen lèt kreyans Jovenel te fè a, kote Ariel Henry te jwenn li? Paske se nan Le Bon Unitaire, Ariel Henry konnen li premye minis. Kote Ariel te jwenn lèt ki nan men l lan, avèk sinyati Jovenel Moïse nan men l kòm premye minis ki ba l dwa anndan. Sa vle di, jodi a fò n kesyone, pou n poze kesyon, pou n di a, kòman sa se fèt, piske nou gen konprann, nou gen konprann e nou konprann, nou wè sa k fèt la. Mezanmi, mwen te kontan avè nou, se yon plezi pou m te avè nou osi. Pridan, Ayiti glise anpil. Depi w mal, depi w manke mete pye w, mal mete pye w, w ap tonbe. Se yon plezi, pa bliye w sou DG Nouvelles. Chak fwa nou gen chans moute sou chanèl sa, n ap pote de videyo de klas, de enfòmasyon fyab e pètinan osi pou ou tou. Donk ou menm kite kòmantè pa w, di sa w panse de sa k di nan videyo. Se yon plezi m te avè nou mezanmi. Bòn joune, kenbe la pa moli.